Kòman nou ye? Nou di chak grenn moun ki pral gade videyo sa yon gwo bonswa. E nou wè gen yon pakèt moun k ap pale, ki fè m fè ti videyo sa, e paske m wè gen yon ta de moun sou rezo a k ap di se pou sè Roselande e egzile tèt li ale an Chin, ale e Lawousi nan peyi ki lwen yo. M ap di w, sè Roselande se yon Ayisyèn li ye. Ok, l ap rete nan peyi l. L ap viv nan peyi l e l ap jwenn yon moun viv avè l nan peyi l. Ok? Mwen menm se pa pran m ap vin pran pou sè Roselande non. E pou m kapab montre nou pa gen moun ki kapab pyetine moun, kapab pase moun pa anba pye. Ok? Sè Roselande ap pran konsyans li fè yon bagay paske li di l se te yon kretyèn. L ap pran konsyans pou l di, wi, mwen peche kont Letènèl dèzame, m pa peche kont ni manman m, ni papa m, ni moun rezo, ni kouzen, ni kouzin. Ok? Pou moun k ap di se pou l egzile tèt li yo. Se la l pral jwenn yon moun ki pa konnen l, viv ansanm avèk li. E m ap di w se fo. Paske Jezi konn abitye voye pwostitiyez yo ale, li di ale pa peche ankò. Men nou menm lòm, nou pa rive nan, kòmsi nou te kapab di w, nou rive nan yon nivo kòmsi nou pa aprann padone. Sa pa egziste. Sa pa egziste. Paske sa n ap fè a, gen yon ta de videyo, lè l vin wè yo, l ap santi l gen pwoblèm avèk tout lavi l. Men èske si l ta fè tèt li yon mal, ou menm tou ke w lakoz? Paske w gon ta de bagay w ap fè pou views, hein, w ap denigre l paske l pase nan sitiyasyon sa. E m ap di nou sa, nou konnen enpak li fè sou sosyete a, sa k fè n ap pale nan fòm sa, m pral eksplike w. Se paske sè Roselande di li se moun legliz. Se pa kretyèn non, tande byen wi. Sè Roselande di li se moun legliz, pandansetan nou konnen nou gen yon sosyete ki kowonpi, ebyen ki ta renmen pou tout bagay k ap pase mal yo pase anndan legliz oubyen sòti anndan legliz. Pou yo ka di, an, men moun legliz sa yo k ap fè pòz yo a, enhen. Se nan fòm sa m ap di ou nan erè. Paske a chak fwa w ap kontanple w nan yon ta de choz k ap pase anndan legliz, ou menm se tèt ou w ap foule. Paske menm souf sa w genyen ke w ap respire la a, se Letènèl dèzame, se Jezi de Nazarèt. Paske si w ap pran plezi nan yon ta de bagay k ap pase pou w di, an, sa se legliz li pase, ou kontan paske ou pa yon kretyen, ebyen m ap di w, se pi move bagay w ap lage sou tèt ou. Ok? An premye pozisyon, Sè Roselande fè sa, anpil moun ap kritike l, e paske li se yon moun ki konn al legliz oubyen k ap pale de Bondye. Dezyèm pozisyon, se paske nou wè l ap di detwa mo fransè. Nou menm Ayisyen nou gen pwoblèm lè yon moun ap di detwa mo fransè, nou panse pale fransè vle di entèlektyèl, pale yon lang etranjè li vle di entèlektyèl. Nou pran bagay yo nan yon lòt fòm nou menm. Anpil dèfwa, lè nou pran yo nan fòm sa, nou menm arive n al jalou. N al jalou. Ok? N al jalou de moun, ou konprann? E sa k fè li enpòtan. A chak fwa n ap di yon bagay, mwen menm ki fè m fè ti pale sa m di nou ankò, se paske m wè y ap di l se pou l egzile tèt li, m pa dakò nan mo egzile a. Paske nou gen bagay ki ka pase pi sal an Ayiti. Paske gen yon ta de medam nou wè ki ale nan baz, nan baz de ravisè, ebyen, k al pran plezi avèk yo nan pisin, ok, k ap fè yon ta de bagay, nou menm arive pran foto yo menm, nou poste sou entènèt, ou konprann, nou pataje ak tout moun, sa ki parèt avèk mask nan tèt yo, ebyen, gen moun ki menm arive idantifye yo, nou aksepte yo nan sosyete a. Men pandansetan, m pa ka di sè Roselande se yon kretyèn li t al kouche avèk yon payèn non, m te di, m te kapab di se de payen ki t ap pran plezi yo. M kapab di se de payen ki t ap pran plezi yo. Nou menm n ap lapide li, se paske li di l se moun legliz. E pandansetan ke m ap di w sa a, si nou konnen legliz dwe fè bagay yo dwat, ou pa ka ret nan mond lan ankò. Paske ou konn laverite. Paske si ou konn laverite, se pou w degaje w, ou rantre vin nan laverite. Si w konnen si w legliz ou pa ka fè nenpòt bagay, men poukisa w ret nan mond lan? Paske Jésus est à la porte. Si w ap kritike ou konn sè Roselande pa t dwe al fè sa nan fòm sa pandansetan li di l legliz, ou menm kisa pou fè? Vin legliz, vin fè yon modèl. Pou y ap di, moun ap di kèt, frè sa a, l te bò lakay mwen, se yon frè ki t ap mal mache wi. Gade kòman li rantre legliz la la. Menm moun ki te gen 50 an legliz yo la, frè a pi fidèl wi. Paske, Labib klè, nou pral rekonèt ab lan pa fwi li. Oke? Se sa ou, gade, se sa ou remèt, se li y ap vann. Se li y ap achte tou. E sa k fè li enpòtan, sa yo, yo fè enpak lan sou sosyete a, m pa gen pwoblèm avèk li non. Men mwen menm, m pa dakò l. Men nou pa ka kanpe nan yon fason tou pou nou di l retire kò l ann Ayiti. Men gen bagay k ap fèt pi mal. Nou yon pakèt bagay k ap fèt sou rezo a la, e de gwo souf ansanm, yon pakèt vye tenten k ap fèt. Èske yo pa la? Yo la. Nou menm pran plezi avèk yo paske yo pa moun legliz. Depi w pa legliz la, ou ka fè nenpòt bagay. Men depi w legliz la la, ou pa imen. Ou se Jezi sou tè, ou pa sipoze ap peche. E m ap di w se fo. E chak grenn moun k ap gade videyo sa a, gen yon bagay ki enpòtan m toujou di nan tout videyo m. Jésus revient bientôt.